Kay mari m pa t ka peye, menm manje l pa t ka ban mwen. Poukisa pou m mare l la? Pandansetan m te gen nèg ki t ap file m, ki te ka ban m kay, ki te ka ban m lajan. Manman m pa t vle m marye ak mari m paske l te twò pòv. Mare yon moun ki pòv for what? Lè n ap pale fò n konn sa n ap di. Bon. Men sa w di a pa fè sans cheri. Oh, se di ke w di. Non, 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 si m ap mare, m ap mare yon nèg ki gen lajan. Non, excusez-moi, si m ap mare, m ap mare yon nèg ki gen lajan, ki ban m kay, se elevatè pou monte m ladan. M ap mare yon nèg ki ka ban m gwo machin. M pa ka mare yon nèg ki pa ka ban m manje, ki pa ka peye kay mete m, ki pa ka ban m machin. M fè 5, 6 an mari m se pouse m ap pouse kat m al lave. Moun nan pa konn vi m paske lè m monte sou nèt la m ap souri. Paske m kwè nan mari m. Mwen kwè nan sa k rele grandi avèk yon moun. Grandi ansanm. Se sa m kwè. M kwè grandi avèk mari m. Lè m pran mari m, mari m se sa k definisyon bouda chire. On bèl fanm ki rantre l jwenn on nèg li renmen l pran bouda chire. Manman m pa t vin nan maryaj mwen. M pa gen okenn fanmi m ki te kanpe nan maryaj mwen. M marye ak mari m par amour. Ou konprann sa m di w lan? Lè m fin marye ak mari m soufri grangou, pitit mwen soufri grangou. Daypè konn rete nan dèyè pitit mwen fè sa k ap koule m pa ka wetire l paske m poko gon lòt grenn daypè pou mete sou li. M pa ka mare on nèg konsa cheri. Regarde-moi, tout lè m ap di w sa, m gen nèg avèk lajan serye k ap chouchoute m. M konn kouche sou kabann lakay mwen, m pa ka manje, m gen nèg k ap voye foto machin, foto kay montre m sa yo vle ofri m. But mwen rete a mari m, mwen soufri avè l, mwen pase mizè avè l, lavi mari m vin chanje, se mwen ankò ki chanje l, se pa mari m ki chanje lavi pa m. Se mwen ki chanje lavi mwen ak mari m. So pou tout moun ki ta panse ke m fè maji pou mari m,